tout bagay sa, papa. Di tout bèl zèv la. Di tout bèl zèv la. Ou konprann anpil. Li bèl vye. Wi. Li bwa 6 an. Malè yo, balans Nathalie chérie. Bon, nou, happy birthday li ye? Wi. Se konsa resevwa yon superstar. Pardon, ouais, ouais. Pardon. Shit. Se konsa resevwa yon superstar. Menm jwè klas 10 an. Birthday sa pou 20 an. Menm laj la. Bagay yo. Mwen konsa k pi byen. Big up tout tan, jiskaske Jezi tounen. Ki mirak ki pati m big up? Sa, wè, ou pa ka ban m kredi sa, mwen. La se mwen, next. Non, kite m fè l. Manager ap fè l ak tout kè l. Kite m ta fè l la. Kenbe sa. Kite m fè bò isi. M pa fin gade nèt. Ti tap. Bam. Voilà, voilà tout kè m la. Bam, men, next. Le suivant. Kiyès ki te la? Wi. Hein? W ap manje gato, pase li nan dèyè. Jouk li jou. M ap pran tout, m ap pran tout moun ti moso. Ok. Dous Marcos. Fè la tout kè w. Brad. Thank you, thank you, thank you. Pou fèt la, fèt la, fèt la mawon. Dous, mwen stop pou nou. Marcos. Bon manje, bon bagay. E ou li ye? Se pa yo li ye. Dous, kote fò nou an? Kote fò nou an? Pa 1, 2, pa 1, 3, e Oh! Se mete sak nan moun nan la epi pran yon flè. Kage li ye tonton, dous, yon ti bagay mwen, please. Men tou ouvè sa, tou ouvè sa non. Men ouvè sa non. Ba li l, ba li l pou l mete. Hein? E pou te ouvè sa. Bon, nou bon. Nou rive, lòt moun yo nan grimas. Lòt moun yo nan grimas. Brad, èske ou jwenn chanpay? Brad poko jwenn, mèsi, mèsi. E bout li ye. Wi. Brad poko jwenn. Ou gen, ou gen. Kadou, ou gen? Li gen. Kot JP? Ann frape, ann frape, ann frape, ann frape. Se JP, JP. JP. Vini, vini, vini. Frape, nou frape, nou frape maestro, nou frape, frape manager a. Frape, frape, frape. Frape, frape, frape. Jazz moman. Jazz moman. Epi manager moman, maestro moman. Happy birthday, guys. Epi mesye, pi bon distenge bagay yo nèt. Wi. Mesye, frape non, frape. Mesye, sa se konsa l ye, se yon fanmi, se konsa l ye. La pa gen fanatik. La se yon fanmi k ap fete la. Fanmi k ap fete la. A tout kè de la. Pa gen fanatik la. Sa se pa menm. A tout kè de. A tout kè, sa vle di pou lavi. Mwen ap fè koze, wi, lòt bagay. Nou tèlman son fanmi, si gato a pa dous, l ap ret antre nou. Ou wè la, e fanmi k ap fete. Sa k ap bwè chanpay, bwè chanpay. E gato a dous. Sa k ap bwè, bwè grimas. Dous makòs la konpa li pa dous. Gato sa son dous makòs. A wi. Ti Gwav jere, Ti Gwav. Alo, Brad! Wi. Se la yo li ye. Gen nèg ki rayi m la. Anpil. Nou pa plonje dwèt sou yo. Byen yo pou yo, manye yo pou yo. Yo merite lanmò la. Bal, yon ti moso gato. Oh, gen kremas wi. Nou merite gato, nou merite, Brad, nou merite lanmò wi. Yon ti moso gato a. Sere kozo. Chèche dous makòs pa nou. Nou menm nou gen pa nou. Chèche pa w. Chèche pa w. Gotta get your own. Chèche pa w la. Ekip maestro a. Epi men kijan djaz la fete. Entre amis, en famille. Dans le ciel. Dans le ciel. Konprann? Parmi les étoiles. New York li ye, tonton. Sa bon, sa bon. Epi ba w. Epi lanmò, tout bagay fini. Epi ba w. Happy birthday. E nou fèk arive. Dubai lòt bagay. Oh wi, Dubai, Dubai li ye, tonton. Wè, wè, nan do kaye yo, yo gen tout tab yo, adisyon, soustraksyon, miltiplikasyon, divizyon. Men nou menm se miltiplikasyon nou ye. Nou kite divizyon pou nèg yo. Wè sa k nan do kaye a? Misye do kaye Ayiti.